sèlman wa pran devan Bondye. M ap chante pou yon moun ki gen bon kè. M ap chante pou yon moun ki pa nan patipri. Se pou ou m ap chante, Granmèt. M ap mennen yon lavi san repwòch. Kilè w a vin jwenn mwen? M ap mennen yon lavi san repwòch andedan lakay mwen. Mwen p ap mete okenn move lide nan tèt mwen. Mwen rayi sa moun ki vire do bay Bondye yo ap fè. Bagay konsa pa kapab pran tèt mwen. Mwen pa tolere moun ki gen move kè bò kote m. Mwen pa gen anyen pou m wè ak moun ki mechan. M ap disparèt tout moun k ap pale zanmi yo mal an kachèt. Mwen p ap tolere moun k ap fè grandizè, moun k ap pran pòz gwo kòlèt yo sou moun. M ap pran swen moun nan peyi a ki kenbe Bondye fèm. M ap kite yo rete bò kote m. Moun k ap mache dwat yo, se yo m ap pran pou sèvi lakay mwen. Mwen p ap kite moun k ap twonpe moun rete lakay mwen. Moun k ap bay manti p ap rete kanpe devan mwen. Chak maten, m ap fini avèk tout mechan ki nan peyi a. Konsa, m ap mete tout moun k ap fè sa ki mal yo deyò nan lavil Granmèt la. Sòm 102. Lapriyè yon moun ki anba tray. Granmèt, koute m non lè m ap lapriyè. Se pou rèl mwen rive nan zòrèy ou. Pa vire do ban mwen lè mwen nan traka. Panche zòrèy ou bò kote m. Prese vin reponn mwen lè m ap rele w. Lavi mwen ap disparèt tankou lafimen. Mwen gen yon lafyèv nan zo. Mwen anba gwo kou. Mwen tankou zèb koupe k ap seche. Mwen sitèlman boulvèse. Mwen pa menm sonje manje. Mwen tounen zo ak po, tèlman m ap plenn. Mwen sanble yon kako savann. Mwen tankou frize ki rete nan vye kay kraze. Mwen pa kapab dòmi. Mwen tankou yon zwezo ki pou kont li sou yon do kay. Tout lajounen, lènmi m yo ap joure m. Moun k ap pase m nan rizib yo pran non mwen sèvi jouman. Se sann dife ki tout manje mwen. Dlo nan je mwen fè yon sèl ak dlo m ap bwè. Ou sitèlman an kòlè. Ou sitèlman fache. Ou pran mwen. Ou voye m jete byen lwen. Kò mwen ap tchoule tankou solèy k ap kouche. M ap seche tankou zèb. Men ou menm, Granmèt, w ap gouvène pou tout tan. Pitit an pitit, y ap sonje non w. W a leve, w a gen pitye pou lavil Siyon an, paske li lè pou gen pitye pou li. Jou a rive. Moun k ap sèvi w yo renmen lavil Siyon an. Kè yo fè yo mal pou yo wè jan l ap fini. Lè sa a, moun lòt nasyon yo va gen krentif pou Granmèt la. Tout wa ki sou latè va pè bèl pouvwa li. Granmèt la va rebati lavil Siyon. L a fè wè jan li gen pouvwa. L a pran ka moun ki san sekou yo lè y ap lapriyè. Wi, li p ap meprize lapriyè yo. Se pou w ekri sa pou timoun k ap vini yo ka konnen l, pou timoun ki poko fèt yo ka fè lwanj li. Granmèt la rete anwo nan kay ki apa pou li a. Li gade anba, li rete anwo syèl la, l ap gade sou latè, pou l tande jan prizonye yo ap plenn, pou l delivre moun yo kondane amò yo. Konsa, moun va nonmen non Granmèt la nan tout lavil Siyon an. Y a fè lwanj li nan lavil Jerizalèm, lè tout nasyon yo ak tout gouvènman ki sou latè yo va sanble pou sèvi Granmèt la. Mwen te jenn gason toujou lè Granmèt la kraze kouraj mwen. Li koupe sou lavi m. Mwen di, Bondye mwen, ou menm k ap viv pou tout tan an, pa pran m kounye a. Mwen jenn gason toujou. Se ou menm, Granmèt, ki te kreye latè nan tan lontan. Se avèk men w ou te fè syèl la. Yo gen pou yo disparèt, men ou menm, w ap toujou la. Yo gen pou yo vin vye tankou rad. W ap chanje yo tankou yo chanje rad. W a mete yo sou kote. Men ou menm, ou p ap chanje. Ou p ap janm chanje. Ou p ap janm mouri. Pitit sèvitè w yo va rete nan peyi a san danje. Pitit pitit yo va toujou viv devan je w. Sòm 103. Ann di Bondye mèsi pou tou sa li fè. Kite m di Granmèt la mèsi. Kite m di Granmèt la ki pa tankou tout moun nan mèsi ak tout nanm mwen. Wi, kite m di Granmèt la mèsi. Mwen pa dwe janm bliye tout byen li fè pou mwen. Li padonnen tout peche m yo. Li geri tout maladi m yo. Li wete m nan bouch twou a. Li beni mwen. Li fè m wè jan li renmen m, jan li gen pitye pou mwen. Li kouvri m ak benediksyon pandan tout lavi m. Li fè m rete jenn ak tout fòs mwen, tankou malfini. Granmèt la pa nan patipri. Li rann jistis an favè tout moun k ap sibi lenjistis. Li fè Moyiz konnen sa l te gen nan tèt li. Li fè pitit Izrayèl yo wè mèvèy li yo. Granmèt la gen kè sansib, li gen bon kè. Li pa fè kòlè fasil. Li pap janm sispann renmen nou. Li pap pase tout tan ap pini nou. Li pa an kòlè pou lontan. Li pa aji ak nou jan nou ta merite l la. Li pa pini nou jan l ta dwe pini nou. Menm jan syèl la byen lwen anwo tè a, se konsa Granmèt la renmen moun ki gen krentif pou li. Menm jan kote solèy leve a byen lwen ak kote solèy kouche a, se konsa li wete peche nou yo, li voye yo jete byen lwen nou. Menm jan yon papa sansib pou pitit li, se konsa Granmèt la sansib pou moun ki gen krentif pou li. Li konnen ak ki sa nou fèt. Li sonje Se pousyè tè nou ye. Lèzòm menm, lavi yo tankou zèb. Yo grandi, yo fleri tankou flè savann. Kou van soufle sou yo, yo disparèt. Pèsonn pa rekonèt kote yo te ye a. Men, renmen Bondye pou moun ki gen krentif pou li yo, se bagay ki la pou toutan. L ap gen pitye pou pitit pitit yo, pou moun ki kenbe pawòl yo ak li, pou moun ki sonje kòmandman li yo pou obeyi yo. Granmèt la mete fotèy li anwo nan syèl la, l ap gouvènen tout bagay. Nou menm zanj li yo ki vanyan, ki gen fòs, nou menm k ap fè tou sa li mande nou fè, nou menm k ap koute sa l ap di nou, fè lwanj Granmèt la. Nou tout ki fè pati lame ki nan syèl la, nou tout k ap sèvi l, k ap fè volonte l, di Granmèt la mèsi. Nou tout kreyati Bondye, nou tout ki toupatou kote l ap gouvènen, di Granmèt la mèsi. Wi, kite m di Granmèt la mèsi.